Ok guys, bon sa se zanmi nou ankò Chelo ki rantre sou nou la nan lakou Orlando. E bon weekend nan la, le fèt ke mwen menm se food truck nou genyen, m fè yon pikliz e m ta renmen pataje engredyan yo avèk nou. Avan m kòmanse, youn nan pi gwo pwoblèm ke nou menm Ayisyen genyen nan kwizin, se egzajerasyon an. Se kòmsi m ta di w moun nan ap fè yon manje, li tèlman egzajere, ou menm ki ta renmen konn fè manje a tou, ou twouve ke manje a gou oubyen ou twouve ke manje a bon. Ou ta di, entèl, montre m kòman tèl bagay fèt non. M garanti w 90 pousan w ap jwenn yon dekourajman ki vin tou retire w sou afè kwizin bagay ayisyen paske yo montre w ke l difisil. Ann kòmanse jodi a avèk pikliz. Yon pikliz, kòman yon pikliz fèt? Ou mete chou, ou met vinèg, ou met piman, ou met kawòt epi ou marinen l ansanm. Ok? W ap jwenn gen de moun ki wè w ap eseye fè l, y ap di w li pa bon, y ap dekouraje w epi w tou bay vag. M swiv sa anpil nan nou menm Ayisyen. Kankou sa n ap gade nan bonm nan la, se yon chou rache l ye. Pa egzanp, m pa t menm pase l nan machin menm, sa a menm fè li. Ok, wè li. Ou konprann? Li sibmèje nan vinèg. Epi, mete flavor ladan l. For instance, m fri magi met ladan l. Ann kòmanse pa konprann kòman pikliz la fèt. Gen pikliz, gen pimantad, gen sa k rele konfi. Alò konfi a se sa moun nan fè, li met piman nan boutèy, li mete, li ajoute jiwòf, si l renmen jiwòf, l ajoute pwa, gen moun ki mete grenn pwav, gen moun tou k met dlo kokoy, sa depan. Men yon bagay ki trè senp, pa sipoze gen tout, kon di moun yo, tout bavardo sa a ladan l, ok? W ap annik achte yon tèt chou, si w vle tou w ka achte chou a tou rache. Le pli souvan m pa fin renmen tèt chou tou rache a paske li konn gen chou mov ladan l, li ba l yon lòt koulè. Men sa se chwa pa w. Si se yon bagay w ap fè pou jodi an, pou demen, se yon fèt w ap fè kèlkonk, ou kapab achte l. Si w vle tou, just orijinal lan, achte tèt chou a, w ap koupe chou a nan yon string, yon sòt de julienne, ou konprann, w ap fè ti fil ti fil. W ap nèke mete vinèg, sibmèje l nan vinèg, w ap met piman, piman ke w renmen. Gen moun ki renmen scotch bonnet peppers. Sa nou menm an Ayiti nou rele piman chen. Gen moun ki renmen piman zwazo. Oubyen tou ou gen dwa achte yon bokal jalapeno ou met ladan l. Ok. Lè w fin marinate li, ou kite li, ou kite l fè yon 2, 3 zèdtan nan vinèg lan pou l lache kò li. Epi w ap fri magi met ladan l. Sa depan de ki kantite ou fè. La, si w fè ann di ou fè yon bokal pikliz, ou ka met yon demi ti magi fri, men fò w fri magi a. Youn nan sekrè ke Ayisyen pa janm di w ki fè manje yo gou, lè Ayisyen ap fè manje, yo toujou fri epis yo. Ok, si w pa vle magi a tou, ou kapab fè epis ou, ou kapab epis of your choice. Men fòk li genyen green onion, sa nou rele siv la. E sa ameriken rele m kwè scallion nan, fò l genyen ni ou fri li epi w mete l ou bay ou ba l gou. Konprann? Moun nan pran magi a, li mete magi a tou kri nan pikliz lan. Non, non. Lè w fini, w ap fri magi an, w ap ajoute yon ti vinèg lè magi a fin frèt. Epi w ap mete ten ladan l. Lè w fin pran ni ten an, ni magi a, w ap marinate yo ansanm epi w met tout moun ansanm epi w kouvri l. Men sekrè pikliz la. M pa met kawòt paske e purpose sa ke m pral itilize pikliz sa, m pa renmen kawòt la pafwa, gen defwa lè etranje a gade l, kawòt la ba l yon lòt, li vin ba l yon sòt de koulè, yon sòt de discoloring, so sa depan de ki moun ke w ap sèvi pikliz la. Men ni, li pa anyen. Men chou, si w renmen kawòt, kawòt, vinèg, magi avèk ten. That's it. Sèl bagay lè w ap fè li, lè w fin met piman an ladan li, veye zye w, paske lè w ap brase li, li gen tandans fè ti etensèl, li ka vole nan zye w, ki ka kreye yon pwoblèm, ok? Se zanmi nou ankò Chelo, from the Grab and Go Food Truck, guys. Si nou ta gen yon ti resèt ke nou ta renmen met ansanm, kite comment, pa gen pwoblèm, nou mèt kontakte m, epi mwen menm m ap reponn. Ok, guys, until next time, bye bye.